Kòman ou vle travay e pou devlopman Sidwès la si ou ta rive senatè? Oh la la! Bon, baliz yo, yo la. Estrikti yo, eskize, estrikti yo, nou kòmanse mete yo. E se poutèt sa, depi byen avan, nou te lanse nou nan batay pou nou te genyen pakè, tribinal premyè enstans, nou gen syèj bakaloreya, nou gen yon batay n ap mennen la pou nou gen yon BNC nan zòn nan, se pa jodi a, e li pa ko ka janm fèt. Nou genyen pon sou rivyè Milèt ki deja enstale. Nou gen twonson wout Kapantye jisko Ziwa ke nou vle batay pou nou genyen. Nou genyen yon pò ke nou te mande pou Chardonniè, yon pò entènasyonal, e poukwa pa. Menm lè nou te fè demann pou pon sou Milèt la, nou te fè demann tou pou yon pò pou Chardonniè ki ouvè o komès eksteryè. Lopital Pwa Piman nou te mande l, erezman nou genyen l. Nou te mande yon biwo agrikòl pou Lèzanglè, yo ban nou li. E nou te mande yon èpòt entènasyonal pou Tibiwòl an plenn Masirès. Se de gwo pwojè sa a ke nou pa t genyen. E si toutfwa, e moun nou pral apiye a, li rive, nou pral batay pou nou genyen l, paske fò nou fè debouche e pou tout moun k ap viv Lakòt. Moun Lakòt pa oblije al viv lòt kote, piske gen yon chaje potansyalite sou kot la. E poukwa pa inivèsite Leta a, menm jan gen l Okay, yon IPR Okay, nou ka gen Lakòt la tou. Paske mwen menm k ap pale avèk nou la, sa fè deja 17 an depi ke m ap anseye sosyoloji o nivo UPSAC. E m raple m a yon moman done nou te 14 pwofesè ki moun Lakòt ki t ap bay sèvis a l'UPSAC. Men poukwa pa yon IPR sur la côte sud pou avanse edikasyon sou kot la. Dakò, Pè Moïse, men e jis nou p ap rete twòp. E youn nan kesyon ke n ap poze w, se ke kijan ou konprann MORECOSA ki se Mouvman Revèy Kot Sid la? MORECOSA, li vini two ta. Konprann? Se yon mouvman ke nou menm nou te deja lanse deja. Nou te rele l Codecoch. E premyè rankont nou te fè, nou te fè l a Tibiwon. Men malerezman, genyen moun ki t ap fè politik nan zòn nan, ki te politize mouvman. Lè sa, mwen te prèt an fonksyon, mwen te oblije, wè, fè retrè nan mouvman an. E si se pa sa, nou te gentan rive trè lwen. E Lakòt nou gen jodi a, se pa vizaj sa nou t ap wè. Ou konprann? Paske nou reve gran pou Lakòt e n ap toujou reve gran pou li. Donk, avèk MORECOSA, ki lanse l nan ekonomi, sosyal, e kiltirèl, tankou m sot di yo, aspè politik la, fò nou pa neglije l. MORECOSA gen dwa pa fè politik, men apiye pou fòmasyon politik moun Lakòt. E m kwè si Lakòt jodi a li nan eta ke l ye a, se paske moun Lakòt, kote politik la, yo pa konnen l, e moun k ap fè politik yo sèvi avèk Lakòt pou yo rive o timon dè zafè, e an retou yo pa fè anyen pou Lakòt. Yo neglije nou, e trete nou de paran pòv, e gen de dikton ke yo ban nou ki pa mache avèk nou. Men jodi a, MORECOSA vin fè yon travay valab pou nou mache ansanm, pou nou konstwi kot la ansanm.